Onè respè tout moun, byenvini sou Découvrons Plus. Chanèl sa la pou l aprann ou epi ride w konprann anpil ti detay sou nou menm Ayisyen. N ap fè yon ti kout je tou tanzantan sou sa lasyans di. Ou menm ki fenk parèt ki potko abòne w a chanèl la, n ap envite w fè sa. Jodi a nou pral tabli kozri sou lang kreyòl epi rive dekòtike avèk ou sans kèk ekspresyon moun toujou itilize lè y ap pale kreyòl. Depi w se Ayisyen, ou pa ka pa tande ekspresyon sa yo. Pami yo genyen, Degaje w kou mèt Janjak. Pa fè m di w sa Kasayòl te di bèf la. Mouche sa se yon lijanboje l ye li menm. Rete la, paske nou pral eksplike w e fè w konprann orijin ekspresyon sa yo. Mèsi dèske w pasyante, prete m atansyon w kounye a. W ap jwenn tout referans sa ki di nan videyo sa a nan deskripsyon yo. Degaje w kou Mèt Janjak. Mèt Janjak se te yon moun ki t ap travay nan Leta pandan okipasyon amerikèn nan ki te kòmanse an 1915 pou fini 1934. Louis Borno, ki se youn nan prezidan nan peryòd sa a, te pase fè yon vizit nan depatman Sid nan fyèf Mèt Janjak. Pou Mèt Janjak te kapab flate ak voye prezidan an monte, li pral di nan yon diskou li t ap fè pou l akeyi prezidan an, Ou se papa okipasyon amerikèn nan ann Ayiti. Menm kote a, prezidan Louis Borno estomake lè l tande pawòl sa a. Epi touswit, prezidan an kanpe diskou misye a, li di l, Se pa mwen menm ki papa okipasyon an. Se pito rezilta lòbèy, deblozay ak koripsyon nou fè ki lakoz peyi a rive la. Mèt Janjak te tèlman wont, kòm se avoka li ye, li degaje l, li mamòte pou l jwenn de mo pou l te kapab defann tèt li pou jan l te santi l anbarase devan prezidan an ak popilasyon ki t ap swiv diskou li a. Depi lè a, depi yon moun anbarase osnon li mete tèt li nan yon sitiyasyon ki difisil, yo tou di l degaje l kou Mèt Janjak pou l retire tèt li nan sa li ye a. Sa m wè pou ou, Antwàn nan gomye pa wè l. Depi yon moun di w li, se fè pridan nan sa w ap fè a. Paske se yon malè pandje li wè sou tèt ou ki fè li di w sa. Antwàn nan Gomye se te yon moun reyèl epi misye sòti nan yon zòn nan depatman Grandans lan ki rele Laplèn dè Gomye. Se sa k fè yo te tou ba li non Antwàn nan Gomye. Men vrè non li se te Antwàn Pentwo epi li mouri nan ane 1940 yo konsa. Listwa revele Antwàn se te yon ougan ki te gen anpil fòs mistik ak li. Sa te fè li gen pouvwa pou li prevwa kèk bagay ki ka rive. Moun bò lakay li nan Grandans te konn di Antwàn gen kapasite pou li wè sa ki pase deja, konn sa ki ap fèt nan moman an, epi konnen kisa ki gen pou rive. Antwàn pa t janm etone lè yon moun vin lakay li. Ou pa ka fè l sipriz paske li toujou konnen davans kiyès ki ap vin vizite l. Sa l te konn fè, depi nan wout li tou voye al rankontre moun nan. Men kèk bagay Antwàn te prevwa ki fè non li tou rete epi rantre nan yon ekspresyon nan lang kreyòl la. Gen de moun ki te vin pran yon konsiltasyon lakay Antwàn nan Gomye. Misye di youn nan moun yo, Ou pa bezwen rete la, ou mèt ale lakay ou. Moun nan pantan lè l tande Antwàn di sa. Epi l mande l, Poukisa? Antwàn di l, Ou pa rete anpil tan pou w viv. Mwen pa ta renmen se lakay mwen an ou vin mouri. Ou mèt ale. Ebyen, moun sa a pa t menm ko rive devan pa pòt lakay li, li tonbe rèd, li mouri. Yon lòt egzanp, te gen yon direktè yon izin nan depatman Grandans ki te pèdi zam li nan fè neglijans. Aprè tout chache misye fè, yo te di l, ou mèt fè yon kout pat lakay Antwàn wi. Vrèman vre, Antwàn di misye, w ap jwenn zam nan nan tèl zòn anba yon panye ki chaje rad. Lè misye jwenn zam lan, li souke tèt li, tèlman li pa t ka kwè bagay sa a. Egzanp yo anpil, ann ale nan yon twazyèm ekspresyon pito. Talè w ap konn jòj. Lè w tande ekspresyon sa a nan lang kreyòl la, pa panse se prezante yo pral prezante w mesye Jòj. Petèt ou ka pa t konnen l. Men se pito yon menas yo fè w, swa pou yo wonfle w anba baton, osnon fè nenpòt zak sou ou si w pa gentan pran fòm kò w. Ekspresyon sa a pran nesans li nan ane 1998 apre pasaj yon ouragan ki te pote non Jòj. Siklòn sa a te fè yon pakèt dega nan kèk depatman nan peyi a, tankou nan Nò ak nan Lwès. Gwo van te pote anpil tèt kay ale, epi gen anpil moun ki te pèdi lavi yo anba gwo lapli ouragan sa te charye dèyè l. Depi lè a, depi yon moun fè yon Ayisyen fache, li tou di w talè w ap konn jòj. Sa vle di, li ka pase tout tray li sou ou. Ebyen, se yon lwijanboje w ye ou menm. Anpil Ayisyen renmen kalifye moun lwijanboje pou fè konprann jan yon moun brav, jan l wòklò, osnon l se yon pa pè chay. Lwijanboje se te yon moun reyèl e misye se te yon militè nan lame Dayiti pandan mwatye ventyèm syèk la. Lwijanboje se te nèg Jeremi. Misye pa t yon nèg ki te pè moun e depi l pase yon lòd li toujou vle fòk li respekte. Sa k fè non misye pral fè listwa, se paske li te toujou vle brave danje akoz li konnen li gen lwa l yo ki ap pwoteje l. Lwijanboje pral fè non l pandan te gen yon gwo leve kanpe nan vil Jeremi. Lè sa a, lame a pa t ka rive mete lòd nan vil la, epi Lwijanboje li menm pral mande kòmandan an chèf li pèmisyon pou l mete tout bagay trankil nan vil la. Apre misye fin jwenn pèmisyon kòmandan l, li pran yon ti kannòt pou l ale sou yon bato ki te rele Ti Simòn. Kòm tout moun te konnen Lwijanboje a se yon pa pè chay epi li gen lwa l yo ki ap pwoteje l, misye pral itilize mwayen sa a pou l fè tout moun pè. Lè misye monte sou bato Ti Simòn ki bay fas li sou vil Jeremi, li leve de men l anlè tankou l ap fè yon priyè majik. Sa w tande a, tout moun ki te kanpe ap gade kouri rantre lakay yo. Nan yon ti moman, nouvèl la rive nan zòrèy tout moun, epi vil la gentan frèt kou mab. Depi lè sa a, non Lwijanboje pral tou rete nan bouch tout moun, e se rezon sa ki fè depi yon moun brav, Ayisyen tou di w s on Lwijanboje. Pa fè m di w sa Kasayòl te di bèf la non! Depi w tande ekspresyon sa a, pran men w. Sinon, Ayisyen ka anvayi w ak pawòl piman bouk ki sòti anba bouch yo. Ou ka resevwa anpil betiz, mo sal ki fè dlo kouri sot nan je w. Men anpil moun repete ekspresyon sa a san yo pa konnen vrèman kisa Kasayòl te di bèf la vre. Jodi a, nou pral aprann ou sa Kasayòl te di l. Men, ou pa janm poze tèt ou kesyon, èske yon moun kapab pale avèk yon bèf? Istwa fè konnen Kasayòl te gen yon savann, yon pakèt tè l ap jere. Ebyen, te gen yon bèf ki te toujou gen abitid vini twalèt sou tè a. Toutan se konsa. Kasayòl pa janm sispann netwaye kaka bèf chak jou sou tè sa a. Yon bon jou, Kasayòl gade bèf la, li di l konsa: Lè w panse w ap sal savann nan, konnen se bounda w w ap sal. Paske se sèl lè lapli tonbe bounda w lave. Pawòl sa tèlman move kòm jouman, moun pa janm renmen di l. Se sa k fè, avan yo kase met nan bòl yon moun, yo toujou avèti l avèk ekspresyon, pa fè m di w sa Kasayòl te di bèf la. Kadejak. Kadejak se yon mo, se pa vrèman yon ekspresyon. Men moun souvan itilize l pou moun ki ap abize moun seksyèlman san konsantman yo. Ebyen, non sa a sòti nan yon liv yon otè ayisyen ekri ki pote non Zoun Che Sa Nennenn. Non otè a se Justin Lhérisson. Liv sa a prezante Kadejak kòm yon kolonèl nan lame Dayiti. Istwa nan liv sa a rakonte, paran Zoun, ki te gen vrè non li Zetrèn, te oblije bay marenn li l ki t ap viv nan Pòtoprens akoz bagay la pa t twò bon pou fanmi an ki t ap viv nan zòn Kwadèboukè. Men kòm Zoun te anfòm epi li pa t lèd tifi, tout jenn gason nan zòn nan te bezwen mete do Zoun atè. Yo te bezwen frape l. Nou konprann. Ebyen, Kadèjak li menm, ki te mari marenn Zoun, te gen ti je anba anba pou ti jenn fi a. Misye te toujou ap eseye mete lapat sou ti lèzanj lan pandan plizyè fwa. Men sa pa t mache. Lè marenn Zoun wè tifi a ap bay mari l pwoblèm, jalouzi pran l, li mete ti lèzanj lan deyò ki te gen sèlman 16 an. Epi depi lè a, tout moun ap di, Kadèjak wi, se Kadèjak. Yo te vle di, se Kadèjak ki lakoz timoun nan deyò akoz foli plimen ki te monte l. Liv sa a te tèlman vin popilè ann Ayiti, ebyen se konsa, tout ka ki gen pou wè ak manyen yon moun san konsantman li tou kalifye kadejak. Mèsi dèske w te pran ti chèz ba w pou gade videyo sa a. Si w te apresye l, n ap envite w pou kite yon like. E m rete kwè si w pataje l ak yon zanmi w sou paj ou, li ap satisfè menm jan avè w. Kidonk, pa ezite fè sa. Pa bliye abòne w a chanèl la, n ap kase randevou pou yon lòt videyo konsa nan mitan semèn.